Ayiti se pou lè Ayisyen. N ap fè yon kanal sou teritwa pa nou, Dominiken pou mete opozisyon pou nou kapab kanpe sa. Kisa sa di w kòm sitwayen? Monchè, se paske Dominiken premyèman yo sanwont e ankò ke yo pa gen nen, yo pa gen imanis lakay yo. Paske yo pran 11 fwa sou kanal la, nou n ap pran yon sèl fwa, nou gen tout teren nou la ki chèch e ke menm imènman palan, yo ta sipoze konprann ke l pa bon. Men, se sou zantray nou moun Wanament, sou zantray moun Ferye, se sou zantray nou y ap pase pou yo fè l. Nenpòt nèg ki vin la, l ap pase. Gade, ou konnen pèp la ta dakò. Gade, si Leta panse, si Leta ayisyen panse l gen grenn, se pou l desann la pou l di l ap fèmen kanal la. Nenpòt moun i voye a, l ap tounen òtdòg anndan pen. Pou n kapab fè nou viv tout kòman sa ye. Ebyen, yon fason pou yo kapab kontinye kreye pè lakay konpatriyòt nou yo, yon fason pou yo kapab kreye lapèrèz, pou yo kapab sispann kanal sa, ebyen, konpatriyòt nou yo di non, se jiskobou, se sou fyèl yo pou kapab fè yo kanpe kanal sa. Ebyen, y ap kontinye ouvri kanal la sou rivyè Masak. Ebyen, jan n di w la, kontrèman a mèkredi e jou k pase yo, nou remake gen sòlda ayisyen, BSAP, ebyen, plizyè sòlda ki yo menm ranfòse konpatriyòt nou yo nan plèn Maribawo, yon fason pou kapab garanti sekirite yo. Men nou menm Zòn Nouvèl Ayiti, nou la pou n kapab fè nou viv tout kòman sa ye. Yo pa la paske yo di ke patwon yo pa mande yo pou vini. E menm nou, yo pa vini, yo imilye nou. Gen de bagay ki se yon bagay ki grav li ye. Nou pa ka gon kò ke yo rele polifwon ki se polis fwontalyè. Yo ta sipoze la nan fwontyè a men nèg yo nan lari a pito pou y ap mande moun papye moto, papye machin, arete moto, arete machin. Yo mòn kas yo toupatou tandiske fwontyè a rete san anyen. Pou n gen tansyon sa la ke pou polifwon pa la paske polifwon se yon gwoup se gran nèg yo ki mete pou veye kontrebann, pou veye kontrebann, pou veye sa k pa bon pou yo, men yo pa la pou defann pèp la. Alòske, sa vle di ke BSAP yo, an tèm de ke a fèb mwayen, se nou ki la. Kote lapolis? Lapolis la nan lari a, l ap sezi moto, y ap sezi machann, kote BI? Tandiske yon ka konsa, yon pwoblèm konsa ki poze fas a la nasyon, yo di w ke gouvèneman an pa ba yo otorite. Se vre! Èske yon polis ka vin la pou kò l? Li pa kapab. Fò yo bay otorite. Èske polifwon ka vin la pou kò l? Men kote responsab yo? Nasyon an gen zye fikse sou sa, paske lemonn wè li, ke nou pa gen pèsòn moun k ap defann nou e ke nèg y ap touche lajan peyi a, pwoteje e sèvi yo. Enben, yo pa gen anyen ke y ap fè. Yo lage nou de bwa balanse e n ap kontinye. Tout sa k ap fèt la, se pèp la k ap patisipe, se pèp la k ap bay kotizasyon l. Nou pa menm wè reprezantan chèf nou yo. Kote anbriyon lame a? Pèsòn pa vini. Poukisa daprè ou menm yo pa la? Enben se paske chèf yo, gouvènman pa ba yo lòd. Se Ariel se yon tchoul blan, se yon ti sousou nan mouda blan. Piske l pa ba yo lòd pou yo vini, yo p ap vini. Ou konprann sa m di w la? E yo menm tou, malgre ke gen polifran ki gen volonte, men l pa ka leve pou l vini san yo pa ba l, san yo pa di l vini. Paske lidè k ap peye l la, gran nèg k ap peye l la, se polifran pa la pou defann fwontyè a. Yo la pou defann enterè blan an, enterè gran nèg yo. Lè machandiz ap antre, yo pa vle machandiz antre, yo bloke machandiz. Men yo pa la pou vin defann travay sa k ap fèt la. Konprann sa m di w la? Sa vle di travay sa k ap fèt la pa nan enterè yo, daprè ou menm? Li pa nan enterè yo, yo ta vin ladan, yo ta voye. Li pa nan enterè patwon yo. Paske patwon an konnen ke sa pa enterè, paske ban m di w byen ke si nou fè diri, kantite diri k ap antre, diri boul, diri bon gou, enben ke l ap pral bese. Yo pa dakò pou n fè diri. Se sa k fè ke n ap lanse yon mesaj. Tout, gade tout minis agrikilti ke nou gen nan peyi a, se tchoul blan yo ye. Yo peye yo pou nou pa gen manje. Paske lè w wè travay sa fin fèt, nou fin awoze 3000 ekta de tè, nou dwe gen dwòn pa nou tou pou n ap veye lòske avyon ap al vin lage pwodui sou yo. Paske jan w wè yo detwi Latibonit lan, y ap al vle fè Nòdès sa. Sa vle di ke fò ke tout moun an jeneral, ni Ayisyen k ap viv aletranje, rekonèt tou se paske peyi nou pa bon k fè nou ale aletranje. Men si peyi nou bon, nou ka retounen lakay nou. Nou gen yon fòs de kouraj, nou gen moun ki ka travay pou nou veye anwo, pou nou veye anba, pou nou pran desten nou an men. Jodi a, tout moun ke blan an bezwen pou ki chèf, se tchoul li. Restavèk li pou ki vote lwa pou li. Se sa k fè ke ou wè tout nèg ki nan pouvwa yo, menm si ou wè yo nwa, se blan yo ye k ap defann enterè Lèzetazini, enterè Kanada. Jodi a, se pou pèp la konnen ke demokrasi ke yo pote pou nou an pa ka ranje peyi. Men an Risi la, si se te demokrasi, Poutine pa t ap ka fè sa l ap fè a. E ti devlòpman ki te gen an Ayiti, pou nou gen baraj Pelik e ot, se sou diktati Divalye ke l ye. Demokrasi se blan mete l pou nou pa janm gen lapè, pou nou toujou ap travay pou eleksyon, pou yo finanse eleksyon epi pou yo domine yo. An jeneral, tout sa yo ban nou leson, sitou ankò avèk sa k ap pase an Afrik la, pou ke nou revòlte kontre moun ki di yo zanmi nou. Blan p ap janm zanmi nou, Ameriken p ap janm zanmi nou. Nou gen 209 an dendepandans. Epi jiskaprezan pou nou la a, pou nou nan peyi pòv, epi pou nou pa ka wè ke grann pisans nou mete nou ap goumen. Imajine w, ti mesye yo ki gen bal nan men yo, ki gen zam nan men yo, kote yo jwenn yo? Se Etazini, wi, ke bal yo soti. Etazini yo soti, zam yo soti. Lafrans yo soti, Kanada yo soti. Gen de yo ki pase pa Sendomeng. Pou nou pa janm gen lapè, pou nou ap goumen antre nou. Men jodi a, ke leson an fèt, gen anpil moun ki konprann. Ayiti se pou lèzayisyen, se pou nou ini nou. Pa gen kote ke moun ka alèz ke se lakay ou, tande. Ban m mande w sa, Ayiti se pou lèzayisyen. N ap fè yon kanal sou teritwa pa nou, Dominiken pou mete. opozisyon pou nou kapab kanpe sa. Kisa sa di w kòm sitwayen? Monchè, se paske Dominiken yo premyèman yo sanwont e ankò ke yo pa gen nen, yo pa gen imanis lakay yo. Paske yo pran 11 fwa sou kanal la, nou n ap pran yon sèl fwa, nou gen tout teren nou la ki chèch e ke menm imènman palan, yo ta sipoze konprann ke l pa bon. Men, se sou zantray nou moun Wanament, sou zantray moun Ferye, se sou zantray nou y ap pase pou yo fè l. Se sa k fè ke wè menm yèswa, enben ankò, nou dòmi la, BSAP yo dòmi la e n ap kontinye dòmi la, menm avèk wòch, avèk sa ke nou genyen, e ke nou p ap janm dekouraje, ferme au poste, ou konprann sa m di w lan, e bagay la ye. Nou wè gen anpil moun k ap vini, k ap vin chache kouvèti politik pou fè wè yo la, men yo pa bay yon goud. Yon goud. Yo vin montre yo avèk nou, men yo pa bay yon goud. Si w pa bay yon goud, nou pa gen leta, kòman n ap fè? Sa vle di ke nou konnen yo, yo wè yo, e nou gen pou n site non yo, wi. Nou gen pou n site non yo, nèg k ap vin chèche, vin pran. Menm swaf mesye yo swaf la. Menm mesye yo swaf la, yo pa jwenn anyen. Menm swaf yo pa gen pou gout dlo ba yo la. Yo tout swaf la. Yo tout E nou tout la depi maten ap soufri la. Yo p ap envèsti. Men pèp la konprann sa. N ap ba yo leson sa, e sa w wè k kòmanse a, li p ap kanpe, e n ap kontinye mete estrikti pou ke nou avanse, pou ke nou fè peyi nou. Se sèl lakay yon moun ke yon moun ka alèz. Mwen menm, m fè 15 an aletranje. Etazini, m vin ret lakay mwen, e pa depòte yo depòte m, m vini. Sa vle di ke se paske m konn lakay mwen, m santi lakay mwen pi bon. E lakay tout Ayisyen k aletranje, se lè sa yo wè ke lakay yo bon. Se nou k pou fè lakay, pou nou kapab mete tout vye enfliyans entènasyonal k ap mete yonn nan nou goumen a lòt, yonn nan nou dechire lòt, pou nou mete yo deyò, pou nou anbrase lòt, pou nou fon peyi, pou nou avanse, oke. Nou pa ret pè Leta ayisyen ka mete opozisyon pou n pa kontinye kanal sa? N ap di sa byen. Nenpòt moun Leta ayisyen voye la, l ap sèvi kòm, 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 kòm hotdog anndan pen. Yes. Kòman w eksplike sa? Nenpòt nèg ki vin la, l ap pase. Gade, ou konnen pèp la ta dakò. L ap fè farin. Gade, si Leta panse, si Leta ayisyen panse l gen grenn, se pou l desann la pou l di l ap fèmen kanal la. Nenpòt moun li voye a, l ap tounen hotdog anndan pen. Yes. Fini. Alò, jan n sot di, jan n sot tande la, se deklarasyon kèk sitwayen.